Li, monchè, ou pa santi ke nou sove nan moman la, Ayiti? Ak kisa nou sove a? Gen 2 prezidan, monchè. Ah, non, monchè, kouman 2 prezidan? Bon, li pi bon, monchè. Kòman ou konnen li pi bon? Si godet diri a te konn vann 50 goud, kounye a li 25 goud. Non monchè, ou mal panse men. Kòman m mal panse la? Se yon prezidan l ye. Se Mecène ki prezidan Ayiti kounye a. E kaka. Kiyès ki prezidan? Mecène Jean Louis mèt la. Ah bon, an bon, pi fou pa pase André Michel. Kòman m fou? Se pa mwen k fou non. Se pa André Michel ki fou non, se atik 134 tirè 2 manman lwa peyi a. Bon, Plim, si se atik ou t ap pale de li menm, mwen m pa konn ki atik w ap pale de li menm. Mecène ta andan palè nasyonal, ki moun ki. Paske, paske ti jenn yo bay pou Jovenel la, se yon dong li ye, se yon rebèl li ye. E pa vre monchè, e pa vre. Plim, Plim, Plim. Jovenel se 4 an li gen sou pouvwa a la. Non monchè. Kòman? Sa vle di, atik la di kèlkeswa lè ou antre an fonksyon, kèlkeswa lè nèg la te antre an fonksyon, eleksyon fèt an 2015, 2016 manda misye kòmanse. Se sèl ane sa yo aplike sou Jovenel. E pa kesyon sou Jovenel, e li menm ki te aplike pou senatè yo. Paske senatè yo egare yo te ye. Kòman egare? Egare yo te ye. Kòman yo te egare? Mwen sèl sa mwen konnen, se Mecène la nou pral enstale nan peyi a la, Mecène Jean Louis, e se misye ki prezidan peyi Dayiti. Tout pèp la nan lari a la. Bon si se Mecène ki prezidan, mete l nan palè a. Mete l nan palè a. A men n ap mete l nan palè a. Mecène pa gen anyen. Plim! Plim! Ou pa wè m ap di w ankò. Ou pa wè Mecène se yon moun ki tou mouri? Ki tou mouri? Ou wè lè nèg la ap pale, nèg la ap di w yon bagay, li di w. Gade, Mecène kanpe, yo di m e André Michel di Mecène, redi ankò, ou vle chita? Tande, tande. Konsa wi. Jidisyè. M pa di w li pa, mwen m pa di w, m pa di w li pa gen, men se yon nèg ki pa djanm. Tout konnen, tout nèt, tout avoka, tout dwayen nèt, sektè pwotestan, sektè vodouyizan, sektè katolik, tout nèt konnen manda misye fini. Ann fini a sa, ann fini a sa. Ou menm si w t ap chwazi yon moun, kiyès ou t ap pran nan moman la? Mecène Jean Louis, prezidan de la Repiblik. Ou menm wi. Mecène Jean Louis. Daprè lwa manman peyi a, konstitisyon an se Mecène Jean Louis yo konnen. Jovenel la se yon diktatè li ye, se respekte li pa respekte konstitisyon. Monchè, m ba w gen. Paske m resi, wè Plim, m pa gen dwa janm pale ansanm avè w ankò. Ah, ou mèt ale. Si w chwazi Mecène kòm prezidan Dayiti, m pa janm pale ansanm avè w ankò. Se konstitisyon an chwazi wi. Kounye a w ta pran Mecène ou mete sou pouvwa? Se pa mwen ki mete mèt la. Se la konstitisyon ki di jij ki pi ansyen an, se li pou yo mete. Jeff, m ba w vag.